tann Bondye kreyatè syèl la ak tè a. Nan non Rèn Solèy la, Rèn de Seba, nan non Yahweh Sabaoth. Nan non tout espri net ki okipe kosmos lan linivè a, sa nou wè, sa nou pa wè, vizib, envizib, nou salye tout nasyon ayisyen an. E nou desann chapo nou byen ba a la sous pou n salye manman nati a, manman matris lemond. Nou konnen ke m gen kèk tan m pa pale nan rezo sosyo paske se lè mèt mwen voye m vin pale mwen pale. E mwen salye tout mesye medya yo e tradisyonèl rezo sosyo ki toujou prè pou reponn a sèvis enfòmasyon, fòmasyon pou fè nasyon an konnen sa k dwe pase, sa k pase, sa k pral pase. E jodi an, Seyè a voye m vin pale ansanm avèk la nasyon ayisyèn antyèman pou m di yo ke Letènèl te pale, l te di konsa e ke pral gen anpil moun ki pral mouri, yo pa t pran sa a kè. Li te mande pou yo te fè 3 jou malgre m te fè emèjennsi, komin Kafou te reponn e jiskaprezan e komin nan li menm li plizoumwen pèzib paske li anba gras Seyè a. Men tout lòt depatman, tout lòt kouch sosyal ki pa t dakò kounye a yo nan kouri. N ap anonse tout manman pitit yo pou yo kenbe pitit yo, pou yo pa voye yo lekòl. E mesaj sa se espesyalman pou gouvènman an plas la kote nou vin di Ariel Henry, daprè revelasyon Letènèl ban nou, manda w fini, manda w bout. E si w pa ranje kò w nan 3, nan 72 è de tan ki rete, w ap sezi wè kijan bandi li menm, li pral anvayi tèwa w lan. E mesye bandi yo tou, Seyè a di m di nou konsa e ke a moi la vengeance, à moi la rétribution, dit l'Éternel des armées. M konnen ke gen anpil nan nou ki un peu humoriste, ki un peu humaniste, donk nou gon batay, nou gon kote nou vle ale, nou gon revolisyon nou vle pwone. Men yon sèl bagay, sonje ke mèt tè sa a, Ayiti, patri a, li gen yon mèt, li gen yon chèf. Donk sa vle di tout moun e ap pase kouri pran ti mòso gato pa yo a, men vrèman plato ki kwit gato a, li rele Letènèl dèzame. N ap mande pou tout entènasyonal lan e ki pran vaksen kowonavirus lan, Seyè a montre m ke yo gen yon gwo lòt epidemi ki pral pwodui nan kò yo. De ce fait, li ban mwen yon medikaman pou m ta ba yo, men malerezman li pa ban m lòd pou m ta lage l dirèkteman. Donk, e nou menm ki deja gen nimewo m sou rezo sosyo, ou konnen byen moun k ap pale a, se pwofèt peyi Dayiti, pastè Elizabeth Petro. Chache jwenn ansanm avèk mwen, prive m, pou m kapab ban nou kondisyonman pou nou kapab pran medikaman sa. Nou genyen 2 zan sèlman pou vaksen ke nou pran an, li fè efè nan lavi nou e la pral detwi nou konplètman. E Bondye di m di avèk sèvant sè Laura, m pa janm site non w, m pa janm antre nan konkirans ansanm avèk ou, m pa janm fè menm jan avèk ou. Men yon sèl bagay, m toujou priye pou tout pwofèt, pwofetès, men sèlman maten an pandan m ap priye, la vwa de Letènèl pale avè m, kwake m konnen w pral riposte, ou pral voye pye, ou pral pale sou se sèvant Bondye tout bon, e pran sa kou priye paske ou gen gwo malè sou tèt ou, gen gwo danje sou tèt ou, e jan m te di l deja nan videyo ki pase deja yo, gen pwofèt yo pral arete, gen pastè yo pral arete, pòt legliz ki pral fèmen, bagay yo pral vrèman, vrèman difisil. Nou remèsye mesye 3 sikonskripsyon yo ki bay yon ti pasaj e nou mande yo kontinye bay pasaj pou rès jou yo, paske gen yon pakèt bagay ki pral pase, fè yon ti chans pou pèp Sòyèt la li menm jwenn mwayen pou yo kapab antre lakay yo. Ariel Henry, si w pa ranje kò w, w ap mouri sou pouvwa. Ke Bondye beni nou, se te mesaj sa m te vin di, ke Papa Yahweh akonpaye nou, ke l beni nou, ke li prezève nou. Mete dlo lakay nou, mete manje lakay nou, mete gaz lakay nou, paske batay la rive, se yon batay sosyo-espirityèl, se yon batay sosyo-politik e ekonomik, moman an rive pou mèt tè a vire piramid lan, pou anpil moun ki dwe mouri yo, pou yo mouri, e sa k pou dwe libere yo tou, pou yo libere. Nan sans sa a, peyi Dayiti va konnen yon gwo twoub e twoub sa a, nou panse ke gen anpil moun ki ka arive disparèt. Bon, moun yo kòmanse disparèt paske m te di l depi lè asasina prezidan an, m te di gen yon gran jijman k ap fèt nan mond envizib paske san an poko fin jije. Men se tout sa k ap fèt la yo, se sakrifis san an ki koule sou lemond ke y ap peye. Men Bondye li menm nan amou l kòm yon Dye de mizèrikòd, yon Dye de gras, de konpasyon, li pa t kreye limanite pou yo te peri konsa. Li kapab fè mirak, li kapab fè gras avèk moun ki nan Bondye tout bon. Donk moman an ta nesesè, li mèt ou ta premye minis, ou mèt te minis, ou mèt te senatè, ou mèt te. palmantè, ou mèt te sivil, sosyete sivil, ou mèt te opozisyon, pou nou ta fè yon kwazad, yon revèy espirityèl, lè m di yon revèy espirityèl, pou tout moun kòmanse gwoupe yo, epi pou yo kwè nan Bondye Yawe a, epi remèt peyi a a Letènèl. Men gen anpil moun wi ki pa kwè nan revelasyon sa yo, kisa nou kapab di pou yo? Bon, sektè vodou a la li pran frap, sektè lòj pran frap, tout sektè ap pran frap, se sèlman lafwa tout moun ki pral sove yo. Donk, e moun ki pa kwè oubyen w kwè, pwofesi rete pwofesi. Depi le mond è mond, pwofèt yo pa t janm pè. Lè Letènèl di yo pale, yo pale. Lè pou Letènèl kache yo, l kache yo. Donk, mwen menm, devwa m se pou m vin di sa Bondye di m di. Yon moun ou vle kwè, w kwè, ou pa vle kwè, w kwè. Li di nan Nonb, li di nan Detewonòm, konsa e ke jodi a, mwen pran syèl la ak tè a an temwen. Mwen mete devan nou lavi e lamò. M mete devan nou le byen e le mal. Se nou ki pou chwazi. Donk, moun ki chwazi lanmò, y a jwenn lanmò. Moun ki chwazi lavi, y ap jwenn lavi. Jodi a Ariel Henry aranje l, si l pa aranje l, l ap mouri sou pouvwa. Kisa l kapab fè pou l epanye l de lanmò sila? E m pa ka fin bay tout pwofesi, paske gen pwofèt Jeremi ki te yon pwofèt politik, a chak fwa ke l te fin pale, li te gen de sò ki te rezève a li menm, yo te konn bat li, mete l nan prizon, tou sa. Donk, pou rezon majè, m toujou ap prezève po m, paske Bib la di veye priye, menm lè m konnen mèt mwen ap prezève m. Men de tout fason, m panse sa ki enpòtan se pou Ariel Henry ta fè yon emergency pou l blayi sekirite nan peyi a, l gen 72 èdtan pou l fè sa. M pa konnen kiyès nan chèf li yo l pral envoke, paske Letènèl dèzame, mèt kosmòs la, Adonay, Tetragamaton, tout lòt antite kosmik yo, yo menm, mesye yo konn tout, yo tout kote pou yo pase, m pa konn èy di mèt li a, m pa konn ki kote l pral pase, m pa konn ki woche l pral frape. Men sèlman li genyen pou li frape woche a pou l bay dlo, paske sinon woche a e san l ap bay. M wè pwofetès Elizabeth Pentro te fè yon silans absoli nan mwa pase yo, sa k te koz sa? Bon, w konnen nòmalman pwofetès Elizabeth Petro antanke yon fanm espirityèl ministeryèl ki renmen peyi l tou, yon patriyotik, yon nasyonalis, e gen de moman ki mande lè se moman van enpetye ou mèt pou chache yon wozo pou pliye anba l. O, paske tout pwofèt yo ki di pwofèt Eli, Abraram, Mèlkichedèk, kèlkeswa pwofèt Elize, e yo tout te gen yon moman de silans. Lè Letènèl ta pral bay viktwa ansanm avèk Eli devan pèp Baral la, devan Jezabèl, Eli te oblije fè anpil tan kache nan gwòt lan, pandan ke te gen 400 lòt pwofèt ki t ap pran fòmasyon pou revòlt lan te fèt. Donk, revolisyon pozitif sa a ki pral fèt pou chanje, pote chanjman radikal ann Ayiti, li mande pou nou menm, pou nou rete sou konsekrasyon, ou pa bezwen pè, lè w wè nou pa tande pwofetès la, se pa, e pa yon malè li ye, car le malheur atteint souvent le juste, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Sèlman chak fwa mèt nou di nou pale, nou oblije pale. Mèsi anpil. Dènye mesaj la, kisa li ye? Dènye mesaj la, n ap mande pou tout bandi yo, e antre nan yo menm avan tou yo se imen. Antre nan yo menm, kite Bondye lavi a fè wout pou peyi a kapab amelyore. Si y ap fè yon revolisyon, ke yo fè l au profit de la nation, au profit du changement, e pou peyi Dayiti li menm retounen la perle des Antilles. Dezyèm bagay m ap di Ariel Henry a tout gouvèneman l lan, si yo pa kwè nan Bondye a mesaj Letènèl voye ba yo a, ke l vèy ou non. Mwen menm, mwen se pwofèt de Letènèl, yo mèt kòmanse pliye bagaj. Twazyèm bagay m ap di sè Lora priye anpil, paske l gen danje sou tèt li, e n ap di entènasyonal la prive nou pou nou kapab ba yo sa ke Seyè a ban nou kòm antidòt, antiviris kont vaksen ke moun ki deja vaksine yo pran pou li kapab pote yon amelyorasyon pou yo, sinon y ap mouri nan 2 zan. Mèsi. Mèsi.